Mesye, gade mizè m non mesye. Vye fanm lakay la plede fè m pase mizè, li pa fè manje pou mwen. Se yon mizè m ap pase. M tèlman ap panse, pwoblèm yo jou an jou, pwoblèm yo ap moute plis nan tèt mwen. Waw! Se pa konn sa pou m fè ankò menm. Tèt. Bonswa, kòman ye? Bonswa ti cheri. Kòman ye? Ah, m pa byen menm. Kwè mwen gen pwoblèm la, m pa byen menm ti cheri. Kisa w genyen? Ah, ou konnen. Timoun ou ye, m pa ka esplike w pwoblèm mwen pitit mwen. E jan m wè a, bon, timoun ou ye, ou pa ka ban m solisyon nan pwoblèm m ye, m pa menm bezwen esplike w. Paske pwoblèm mwen vrèman anpil. Ah, tonton, ou mèt esplike m. M mèt esplike w? Wi. Enben, kòm ou di m esplike w. Ebyen pitit mwen, pwoblèm mwen genyen la a, se yon vye fanm m gen lakay la k ap plede fè m pase mizè, ki pa vle fè manje ban mwen. M ap soufri, pwoblèm mwen ap ogmante jou an jou. M santi tèt mwen mande pou l eklate ak pwoblèm. M pa wè sa pou m fè pitit mwen. Sa ou pa ka fè manje pou manje? Non, gade yon sezisman! A, ou konnen. Vye granmoun tankou w pa ka fè manje pou manje. Oh, apa se dega m fin esplike w pwoblèm mwen ti pitit, se dega ou vin rann mwen? Oh, apa w vin derespekte m vin mete pwoblèm sou pwoblèm mwen ankò? Mare papa, gwosè granmoun tankou w pa ka fè manje pou manje. Mezanmi, ebyen mèsi anpil ti pitit, se derespekte m wè w vin de. Mare granmoun sa. Kòman? Men ok. Mezanmi, gade m wè ti pit la byen, byen yon timoun ki gen konesans, m panse se yon konsèy li pral ban mwen. Gade se mank ti granmoun ti pitit la mank mwen de respè plis. Konnya pwoblèm vin sou pwoblèm nan tèt mwen Jezi. Waw! Bonswa, kòman w ye? Bonswa, m pa pi mal. Bon, mwen anfòm wi, bon, kasi mwen te m ka pa fin di m anfòm nèt paske m manke anpil bagay nan mwen. Apre sa, kòman aktivite yo ye? Non, mwen byen, ou konnen, pou m avèk Jezi. Bon, non pa m, se Emson G. Mwen menm non pa m se Sofia. E vre? Wi. An pasan, anchante Sofia. Bon, ou se yon bon moun wi. Mèsi anpil. Paske, yè swa m ap dòmi. Pandan nan dòmi m wè se ou menm ki vin kanpe bò kote m epi n ap esplike kèlke choz, m pa konnen ki si jiska mentnan si m kapab eseye di w li. Ou ka pale, w ap tande. Bon. Wi, se pandan se tan m ap dòmi epi m wè ke se papa m ki fè m kado 2 ze. Sa w di m la a? Nan 2 ze l fè m kado a, li di youn se pou yon ti dam ki rele Sofia. Ti dam sa se li menm ki pral prezante zo kòt mwen. M pa konnen kisa w panse de sa paske ay pandan se tan m wè w la epi m santi ke tout anndan m vibre pou ou. Kòman? M pa wè anyen nan sa non paske se yon rèv ou te fè. Bon, sètènman pandan se tan m pral rankontre ansanm avèk ou a, sa demontre m yon esperyans m kase bon pye m. Bon, si bagay pye pa t nan pye m, m t ap tou pèdi zong nan. Men malerezman m te gen yon bagay nan pye mwen, bagay pye a chire. Non, non, gade yon sezisman! Non, vre wi, m wè l chire. Bon, m kapab di w, an pasan, m santi m renmen w anpil. E ou, kisa w deside? M poko deside non. Paske premye jou m wè w, e premye jou m rekonèt ou. Bon, gen yon bèl istwa ankò m ta renmen rakonte w. De je m koud tou kaka m fè nwa. Non, non, gade yon sezisman! Se paske m renmen w ni nan limyè epi ni nan fènwa. Konn sa m vle di la? Ki vle di, menm si lonbraj lanmò ta anvlope m, depi se pou ou l anvlope m, m tou prè pou m fè tout sa k posib.